Fanatik boul sen yo kòman nou ye mezanmi? Ebyen zanmim 20 avril la nap gen sè Odette kap fete. Mezanmi map fè videyo sa avèk yon kontantman paske fanatik mwen yo fè koze nan 5 chif nan 9 45 10 e 10 te gentan sòti, 91 sòti e 80 sòti men sè Odette zanmim se yonn nan sen ki toujou frape. Byen ke zanmi m 19 91 ki se boul li gentan sòti avan dat la m toujou di nou sa men m pat prezan pou m te gentan pote videyo pou nou ok m toujou di nou lè yon sen ap fete sa ka rive boul li soti avan dat la ok m toujou di nou sa oubyen boul li soti aprè dat la men sa ke m toujou priye pou nou se pou boul la soti egzakteman nan dat la ebyen si e Manogi ki tap fete 19 avril la zanmi m. Efektivman li fè koze. Pa bliye sa ki enpòtan e ou menm ki vle fè pati de vip a ap kontakte nou nan 48 95 73 07 zanmim ok e 80 zanmim se dezyèm boul nap gen pou nou jwe pou fèt sen Odèt m vle chak grenn zanmi tande byen m vle chak grenn zanmi kap gade videyo sa la zanmim. Nou jèm videyo a, nou pataje, nou abòne, nou ret tande videyo a. Paske gen chif m pap mete, m ap retire yo paske fòk nou tande videyo a. Ok? Ebyen, n ap gen 419, ok, 419 se yonn nan loto 3 chif n ap gen pou fèt Sen Odèt zanmi m, k ap fete 20 avril 2026 sa zanmi m. Ok, e n ap avanse fanatik mwen yo ansanm avèk lòt sen nan e lòt boul alò. Ok, lòt loto 3 chif n ap genyen ankò ki se 580, ok, 508. Se konsa w ap fè l. Mezanmi, tout moun nèt kite yon kòmantè jèm videyo a, ok, se sa m vle. Kite yon kòmantè jèm videyo a zanmi m. Abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch de notifikasyon an, ou menm ki poko fè l. Maryaj n ap genyen se 19 pa 80 zanmi m ok tout moun nèt mete jèm pataje abòne epi nap rete konekte pou nou fè koze 9 45 10 ok e se konsa nou te frape nan 19 avril 2026 sa.